Mèsi, Senyè. Mèsi. Brother Ed, kòman nèg ye? Ah, frè mwen, frè Gab, kòman w ye, frè m? Nou anfòm pa la gras de Dye. Hein? Pati 2. Pati 2. Moun yo te mande l, pa la gras de Dye, pou la glwa de Dye, nou vin bay li. Bondye beni w, mwen salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pa bliye ke ou sou paj nou, PAG. Nou te genyen yon premye pati ansanm avèk frè nou ki se Ed Dagatid, ki se frè Edouard. Jodi a la Ed, moun yo t ap mande pou pati 2 a. De kabal, de rap kreyòl. Jodi a nou wè w, nou mete frè devan nou, nou ta renmen konn kòman konvèsyon sa fè fèt. Monchè, se yon konvèsyon ki fèt e pa sipriz pou mwen. Paske deja fò m di w ke depi 2011, mwen te rantre legliz, yo priye sou tèt mwen nòmalman, batize an 2011. Men mwen fè vrèman konesans avèk Jezi an 22 desanm 2020. E se lè sa vrèman m di, waw, sa m p ap pèdi l. Men kijan sa te fèt? Mon frè, te gen mwen menm avèk madanm mwen ki te, jan nou te wè nan pati 1 an, ki te nan yon pakèt istwa e biza, mistik. Epi nou te fini pa prèske dejwe. Epi Bondye pran madanm mwen anvan. E Bondye pran madanm mwen zòn out, m kwè, non, zòn septanm ou out. Konsa Bondye pran madanm mwen. Kòmsi ane 2020 sa, pandan anpil moun t ap mouri, se te ane de redanmsyon. Amen. E te egzakteman ane sali. Pou out tou, m gen premye pitit gason m. Sa vle di out la se. Let's go! Yeah. Kounye a, an out, Bondye pran madanm mwen. And mwen menm antanke gwo vagabon alepòk, m di, bon la m kontan. Paske m di, ah, si madanm mwen konvèti kounye a, mwen menm m nan lari a. Epi lè m di m nan lari a, m kòmanse, madanm mwen li menm toujou ap priye. Lè maten, m toujou al depoze l, depi 4 è di maten, pou l al legliz, pou l al priye. Li te vrèman, vrèman ap pèsevere. Epi mwen menm, m nan lari a. Epi te gon, nan semèn ke m pral konvèti, se yon semèn kote ke Bondye ap retire yon pakèt moun sou mwen, ap kreye yon seri de distwa biza pou moun yo soti sou mwen. Kijan sa ye? M sonje ke te gen fi ke m te gen istwa avè yo. Chak tan m bezwen soti, al dòmi deyò a medam yo, mwen fon jan m gentan fon kòb, m bay madanm mwen kòb la, m di madanm mwen, a, ou konn sa k pase? M pral fon travay la, se dòmi m ap dòmi deyò. Wow. Poutan, se avèk fi m pral dòmi deyò. Epi gon lè, pandan ke mwen nan. Eskize m, ou konn sa w fè m sonje, gen peche k pa mache pou kont yo. Amen. Depi yon moun ou nan fònikasyon oubyen w nan adiltè, l ap difisil pou w pa mantè. Amen. Ou mèt kontinye, brother. Amen, amen. Epi mon frè, lè ke mwen vin soti, m al nan klèb avèk medam yo. Lè m al nan klèb lan, epi nou prepare nou pou nou byen, byen jwi moman. N ap met nan tèt nou. Yeah, egzakteman. Paske alepòk tou, jan m te di an, mwen te vrèman adikte a sigarèt, bòz, alkòl, anpil. Sa ke moun lakay mwen pa t konnen. Lè m di moun lakay mwen, like, manman m, yo pa t janm konn bagay sa yo. Se lè l ap gad temwayaj sa, li ka, l ap konnen. Epi, vè minwi, tout bagay t ap pase nòmal, vè minwi madanm mwen ekri m. Bon, se nan priyè li te ye. Li ekri m, epi li vin di m ke li sonje m, travay byen, sesi sela, ke l fyè de mwen, epi li di m, mwen renmen w anpil, men sonje ke Bondye renmen w plis. Lè madanm mwen di m sa, m souri. Epi m pa menm bay sa enpòtans, epi m konnen m pral byen pase. Epi m di l, ok, m renmen w tou. Epi m ret a medam yo, n ap trip, n ap trip. Epi yon diskisyon pete ant nou twa. Non, ou di medam yo, ou menm ansanm avèk de fi? Anfèt, lè m di medam yo, te gen plizyè moun. Paske m pa vle yon jan ale twò dirèk, paske moun yo toujou la pou pa sible lavi Nòmalman. ki ke se swa. Men, se te nou plizyè k soti, baz, gason, fi. Men èske ou menm ou te avèk yon fi oubyen? kòmsi, ann di kòm konklizyon pwogram nan, èske ou ta prale avèk yon fi oubyen 2 fi, oubyen jan ou konn rele l la, krèy? Non, nou konn, non, non, e m pa t nan nivo sa, krèy, krèy kòmsi plizyè gason, men m te konn a plizyè fi. Ou konprann sa m di w? Ok, ok. Ya. Krèy. Krèy pa vle di fòk gen lòt gason. Bon, ann di, bon, si nou ka defini l konsa, ok, nou ka di sa. Donk, epi, gon bagay ki pete. Men nou pa konn kote diskisyon an soti. Epi lè diskisyon ap fèt, diskisyon ap fèt. Mon frè, m di sa k ap pase la. Epi nou dòmi, pa gen anyen ki pase. Pa gen anyen ki pase. Lè m ap rantre nan demen, m ap rantre nan demen lakay mwen. Epi pandan m ap antre nan koulwa lan, gen yon vwa ki di m konsa, lè w panse madanm ou ap twonpe, se avè m w annafè. Ouf! Yow frè! Lè vwa a di m sa, kè m sote, epi m souke tèt mwen, m di, kèt bòz la te bon! M di, kèt bòz sa te bon! Vwa a rete la nan tèt mwen ap di m sa. M kòmanse panike, m di, piga m vin parano. Epi lè m antre, m vin jwenn madanm mwen sou jenou l. Madanm mwen, madanm mwen annik wè m ouvè pòt la, madanm mwen akeyi m tankou se yon nèg ki te gen nenpòt 6 mwa deyò. L ap bo m, li kontan wè m, li peze m nan bra l, cheri ou te manke m, sesi sela. Epi mwen menm, m te sot nan vagabondaj. Epi, m di ok bebe, sa va bagay sa yo, epi nou pase bèl moman nou, nou rete la. Menm jou an m resoti ankò. Paske nou gen, baz gentan rekonsilye. Ouf! Baz gentan rekonsilye, m soti ankò, n al bwè, paske alepòk, alepòk m te toujou ap bwè kleren. Chak jou m ap bwè byè. Ke m gen kòb, ke m pa gen kòb. Dayè nenpòt kote m pase m gen kredi byè. Toujou ap bwè byè, toujou ap bwè byè, adikte. Pa gen yon jounen k pa, m bwè plis byè ke m bwè dlo. M pa bezwen di w pou fimen. And pou m rive nan jou ki se jou dat de nesans etènite m nan ki se 22 desanm 2020 an, m pa vle sote etap non. Men jou sa a, Gon bagay, men anvan jou sa, anvan jou sa, fòk gon bagay pou m eksplike. Anvan jou sa, Bondye fè m yon bagay ankò. Bondye fè m wè yon bagay ankò. Pandan mwen nan otèl avèk yon fi. Kèt! Nan otèl a yon fi, m menm bay madanm mwen menm manti yo, ke se travay m al travay. Se li di, jan m te konn travay lan, kòmsi mwen pa t, m te yon, se yon grafis mwen ye. M te konn gen plizyè pwojè m ap jere. Donk, madanm mwen te toujou, lè m ap ba l manti sa yo, m toujou ap di ke m pral nan, m gen tèl òganizasyon ki tcheke m, epi mwen pral, m pral travay aswè pou yo, li pa gen pwoblèm. Epi m al, pandan m nan otèl avèk fi an, imajine yon anbyans, ou an teni dadan, fi an an teni dadan, fi an an teni dèv, yes, epi, Bòz ap fimen, byè ap bwè. Mwen m pa wont di sa paske se istwa m li ye pou wè kote Jezi Kris pran m. E kote l pran m nan, si w la, men l pa twò kout pou l pran w tou paske l fè l pou mwen, l ka fè l pou ou tou. E pou sa mwen menm m ap pale sa avèk tout fyète paske istwa sa li pou ou. Madanm, m di madanm mwen, e fi an avè m, tout kondisyon reyini pou tout bagay fèt. Menm, m kwè menm pòno n te gade toujou sa. Kèt! Yo rele sa pla konplè. Ou pran lafimen, ou pran bwason, ou gade. Ok. Monchè, epi mwen, Bondye ban m yon bon madanm menn. Bondye ban m yon bon madanm. Bondye ban m yon bon soutyen menn, yon bon èd. Epi, Pandan m a fi a, gon diskisyon k pete. Pandan m te sipoze dòmi. Diskisyon pete, m met rad sou mwen, fi a met rad sou li, nou ale. Lè m antre lakay mwen, madanm mwen di, o cheri, epa w gentan tounen? M di, a m tèlman sonje w. M di, m tèlman sonje w, m fè travay yo rapid pou m antre. Waw! A mwen di, aw! Men, toujou vin jwenn li ap priye. Toujou vin jwenn madanm mwen ap priye. Madanm mwen toujou swa ap priye, swa Bib li nan men l. Li te toujou antouzyas pou l ap poze yon seri de kesyon sou Labib. Epi, m di m p ap dòmi sèch. Epi madanm mwen parèt sou mwen, madanm mwen di m konsa, Cheri, ou konn sa k pase, m ta renmen m se youn nan fanm ki ap preche levanjil. Paske m wè Ayiti pa gen anpil fi vrèman, se toujou gason, m ta renmen sa. Premye bagay m di, enben cheri, kòmanse pratike, preche m. Epi lè m di l preche m nan, li di m pran Bib la. Epi m pran Bib la, li di m ouvri l konsa. Epi m ouvri l, m tonbe sou Sòm 91, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Epi mwen li vèsè a pou li. Lè m li vèsè a, epi madanm mwen di, m di preche m non. Madanm mwen di konsa, Yow, m pa kapab non. M di poukisa? M di bon e mwen k la avè w. Li di e ou k la sèlman, m gen yon pakèt moun nan chanm nan wi. M di a cheri ou toujou ap bay ou menm, preche m. Vrèman vre l kòmanse. Men l annik ouvri bouch li, jiskaprezan m pa ka di w pa ki mo l kòmanse. Paske nan moman ke li ouvri bouch li an, m antre nan yon pwofon vizyon. Mwen wè ke nan yon tou fè nwa. Epi madanm mwen avèk yon kap kankou wè super girl yo, superman, yon kap yo, epi men l konsa, epi l ap kenbe m k ap soti nan twou an avè m. Epi lè l soti nan twou an, li al chita egzakteman sou yon chèz, sou yon ban, kankou jan ban, ou wè jan ban channmas yo fèt la. Epi lè l al chita sou ban an, gon limyè an fòm moun ki vin chita bò kote l. Lè limyè an fòm moun nan chita bò kote l, yo toulède ap fè m sa konsa. Vin non. Epi, men m chita bò twou an, de pye m ap balanse nan twou an. Paske li menm li soti nèt. Mwen m chita bò twou an, de pye m ap balanse. Epi yo toulède ap fè m konsa. Epi m hap, m sote. M di, cheri, men sa m sot wè. M rakonte l li jan m sot rakonte nou an. Epi madanm mwen pa etone, l di, poukisa w pa vin jwenn nou? Sa sa ap koute w pou w vin jwenn nou? M di, ou toujou ap jwe men, ou toujou ap jwe. Kounye a, ou konn kisa m dèyè. Li di m pa vle dòmi sèch la, m di cheri ann priye. Priye, m mande l pou priye a. Se yon fason pou ekourte konvèsasyon an, pou nou kapab pase a lakt. Etan done ke, jan m di w la, m pa vle dòmi sèch lan, epi m eseye koupe konvèsasyon an rapid fap fap. Epi m di ann priye. Madanm mwen sezi a m di ann priye. Madanm mwen annik kenbe de men m fap. Tout bagay chanje nan lavi m. Madanm mwen annik kenbe men m, m fèmen zye m, tout lavi m ap pase devan m. Lavi m ap pase devan m. Tout salte m fè ap pase devan m. Pa gen anyen m fè m panse ki te ka bon ki pase devan m. Epi chak sa ap pase devan m, m anvi di padon. M rete m ap di mèsi Jezi. M ap di mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi. Mwen santi, m toujou renmen dekri l konsa, pi gwo frison mwen deja santi nan lavi m sou po m, mwen santi frison, entansite frison sa, nenpòt on milyon fwa plis pa anndan, nan yon nivo ke m santi, e kòm m ta di w, m santi chak grenn selil k ap bouje, ògàn k ap bouje anndan m, m santi yon pwisans ki akapare m, frè Gab. Epi lè pwisans sa akapare m, lè pou m di padon, m rete m ap di mèsi Jezi, mèsi Jezi. E mwen menm Jezi an, m pa t dakò moun site non Jezi devan m. M ap di mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. M ap bay dlo. Dlo ap sot nan zye m, m ap swe, m ap tranble, mwen sou la men de Dye. Epi, souden m santi yon pè. Souden m santi yon jwa, yon serenite. Se kòmsi m ta, m santi yon lejète. Byen, m panse premye fwa m bay, m ap bay temwayaj sa, m di lejète a. M santi yon lejète, kankou yon moun ki te gen yon gwo bagay lou sou li, epi tout bagay soti. Epi, depi lè sa, m annik ouvri zye m. M jwenn madanm mwen ap priye. Ap priye, l ap di mèsi Jezi tou. Madanm mwen poze yon akt pwofetik. Li pran papye, li ekri 22 desanm 2020, conversion de mon mari. 22 desanm 2020, conversion de mon mari. Bagay Jezi, lè m wè sa, m di, woy, m mele. Men mwen di madanm mwen konsa, Ou wè sa m santi la? Lajan pa fè m santi l. On nouvo djòb pa fè m santi l. Fanm pa fè m santi l. Sèks pa fè m santi l. Edda Lyrics pa fè m santi l. Wè sa m santi la, m pap pèdi l pou anyen nan mond lan. E m prè pou m pèdi tout bagay pou li. Paske wè, pè sa a, m santi an, m santi, m santi m, m santi m eme. M pa janm santi, sa m santi a, m pa janm santi l on fwa nan lavi m. Sa te nouvo pou mwen. M di m pa konn sa l ye. Men wè Jezi, m pap lage l. Men mwen, gade, gade byen wi, mwen nan maten, ki t ap bwè kleren, fimen bòz, ki fè kont a yon moun, ki antre nan lide pou m pa dòmi sèch, pou madanm mwen, ou konprann sa m di w lan? Epi, m pa dòmi sèch vre, men lo de vi nouri m. Dye, Jezi Kris touche m lè sa. E depi lè sa m di wè, m pap janm fè bak. M pap janm, janm, janm fè bak. E se lanmou sa, lapè sa, lajwa sa ke m santi 22 desanm 2020 an ki kenbe m la toujou. Gon pakèt bagay m pase. Nan pati 1 an nou pale de yo. A note ke ou te legliz an 2011. M te legliz an 2011. Mwen legliz, mwen konvèti an 2011. Yo menm plonje w. M batize an 2011. M potko janm kwaze Kris. M fin batize an 2011, gen de zeprèv ki vin sou wout mwen, m chite. E lè w chite, w vin gen yon gou amè pou levanjil. Klè. Apostazi, apostazi radikal. Radikal. Se li di, e kòmsi m renye lafwa, mwen, e kòmsi m vin kont Kris. Jodi a. Kris gen plan l. Se sa k fè mwen kwè ke on moun ou te nan Kris, ou bay Kris vag, ou elwanye w. Konnen ke Kris pa janm elwanye w li menm. Ou menm ou elwanye Kris, men Kris toujou avè w. Pa gen ankenn kote ke sa w bezwen an, sa w ap chache a ke w ap jwenn li ke nan Kris. Lajan pa ka bay lapè. Lajan pa ka bay lajwa Kris la. Lajan pa ka bay asirans Kris la. E sitou, pa gen anyen ki ka bay sali etènèl la ke Jezi Kris de Nazarèt. Yo te manke inisye m nan kabal, mwen te patisipan nan kabal, desann espri. M anvi di ou ke ou menm ki panse si ke w kite sa yo, dyab la ap manje w, sonje m la toujou. That's it. My brother, e, ou tande? Ou pa bezwen tape pati 3. Kite nèg la respire. Paske Ed kondwi prèske 50 minit pou l vin jwenn mwen. Yes. E c'est un frère. Mwen edifye nan temwanyaj. Amen. E gen anpil moun ki edifye la tou. Amen. Mwen, dènyèman nou te genyen Ed avèk 200 subscriber. Jodi a l pase a 700. Amen. Amen. Non, fò remèsye moun yo tou e levanjil la fè. Mwen remèsye premyèman Dye, Papa nou ki nan syèl la, ki ban nou opòtinite sa, pou gen yon ki ap gade nou, ki ban nou subscriber, ki subscribe avèk chanèl nou, epi ki edifye pa istwa lan, pa temwayaj lan. E mwen remèsye Dye pou frè Gab tou, ke li mete sou chimen m, ki se vrèman yon sipò, yon sipò, m gen pou m temwanye sa, men e pa nan chanèl pa l la. Bondye beni w. Men Bondye konnen, Bondye konnen, e mwen remèsye Bondye pou frè Gab ki san ankenn lòt pretansyon, anyen, anyen ditou, men pou lamou fratènèl, lamou de Christ, ki deside fè sa. E pa mwen ki mande frè Gab espas pou fè temwayaj, men Dye mete sou kè l pou sa. Bon, m tande l, mwen wè li ka edifye plizyè moun, nou fè l. Yes. So, lè a gentan ekoule, nou rete anviwon 300 subscriber. M ap mete link chanèl Ed la, ba li grenn, ti 300 grenn ki manke yo e blag li ye. N ap fè l rive a 1000 subscriber, èg yo, m konn tande yo konn di, m manke di èg pa fè rimè wi. Èg jwenn pa kana. Èg pa kana. Non, nou pa kana. Bay, rès 300, ti 300 k rete yo, èg ki pa t tande mesaj la, an nou wè kòman n ka avanse. E an giz de pati 3, lè nou rive a 1000 subscriber, sa n ap tou ba yo videyo a. N ap tou ba yo. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou, se sèvitè w Pag. M gen yon dènye bagay ke m ap mande w. Paske Nan semèn ki pral vin la, mwen menm ansanm avèk madanm mwen nou gen pòdkas. Kèt. Pawòl la gwo nèg. Men nou gen yon pòdkas konjigal ke nou gen pou nou fè pou ou menm k ap gade la. Men avan ke mwen ale, m genyen sa m ap mande w. Premyèman, nou genyen yon store ki rele Clemenia. Clemenia ou kapab jwenn kèlkeswa outi ou bezwen. Bagay pou machin, bagay pou kay, rad, mont, etc. Sit lan se clemenia.com. Ou kapab klike sou li, ou kapab achte kèlkeswa sa ou vle a. E si gen promo code, m panse ke m ap voye pou ou menm, m ap mete l nan kòmantè lan pou w kapab achte, fè mari w, fè madanm ou plezi. Epi dezyèmman, nou gen radyo pa w, ki se yon frè an Jezikri ki fè yon radyo evanjelik ki gen tout radyo evanjelik ke w konnen yo. W ap klike nan Apple Store oubyen nan Google Store, w ap tape radyo pa w, jan w wè l ekri anba a, download li, bay yon kòmantè. Paske nou menm ki èg nou kwè nan sipòte. Ke Senyè a beni w, ke Senyè a kapab kouvri w. Mwen salye tout èg yo, tout ti mouton, m salye madanm mwen, m salye nou tout k ap gade videyo sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, rete branche pou yon pwochen epizòd.